Bonjou tout moun, bonjou, byenvini ankò sou chanèl la. Jodi a n pral fè yon ti pale sou moun ki te gentan gen dosye yo te aplike pou yo depi mwa janvye. Alò, enfòmasyon sa, li se pou nou. Alò, si yo te gentan aplike pou nou depi mwa janvye, nou poko jwenn kenn repons. M tonbe sou ti enfòmasyon sa, mwen di ke il faut absolument ke mwen pataje l avèk nou nan yon ti kout videyo. E kòm nou konnen, mwen menm pa fè pati de imigrasyon, m pa travay a lenteryè imigrasyon, men se jis ke m ap chèche enfòmasyon nesesè pou nou, pou k ap ede nou fluidifye dosye nou an, pou gen bokou plis fasilite pou nou, lè nou gen des interrogations, lè nou gen kèlke pwen nwa, on va dire ça comme ça, nou gen kèk kesyon. E vwala, mwen m toujou eseye fè an sòt ke mwen twouve des informations importantes pou mwen pataje avèk nou. Alò, enfòmasyon sa ke mwen pote pou nou an, mwen repete l ankò, se yon enfòmasyon ki enpòtan pou moun ki te gentan postile depi nan mwa janvye, ki pa ko janm jwenn repons. Alò, se ki enfòmasyon ke li ye? Mwen t ap swiv yon entèvyou jodi an ke yon avoka li menm li t ap prezante, e ke li te pale de moun ki te postile depi janvye, yo te aplike pou yo depi janvye ki pa ko jwenn repons. Alò, sa li te di nan enfòmasyon sa a, kote ke yo menm yo travay pou yo defann dwa moun e yo genyen pou yo al soutni yon dosye oprè de l'USCIS pa rapò a ansanm de moun ki te gentan postile depi le mwa janvye ki pa ko janm jwenn repons. Alò, sa ke li pwopoze, li pwopoze kote ke, byen antandi, li mete aksan, li mete bokou aksan, li di ke enfòmasyon sa ke li pataje avèk nou an, li pa pataje l dan le sans ke lè li rekeyi enfòmasyon an pou l ale oprè de l'USCIS pou l al soumèt dosye a, se ke se mache l di l pral fè dosye nou yo mache, men kisa li swete fè li menm? Li pral rekeyi ansanm de enfòmasyon sa yo apati de wikenn nan, ke pou wikenn nan sèlman, demen si Dye ve, pwosès ke li mete an plas la, l ap klotire l, m pral eksplike nou kisa l ye, de fason aske pou l kab soumèt dosye a dè lendi oprè de l'USCIS pou yo wè si yo pa ka jwenn yon repons pou moun ki te gen, yo te gentan aplike pou yo depi mwa janvye yo. Si oka ou yo reponn li pa rapò a dosye ke li soumèt oprè de l'USCIS pou moun janvye yo, dans ka la li pral pase nan etap swivan pou l al soumèt dosye pou moun fevriye yo. Ok, anfèt, li pale, men kisa li eksplike? Li di ke li pral fè yon sòt de petisyon, sa vle di li pral mete yon lyen e ke lyen sa m pral mete l pou nou osi anba videyo a ke nou menm nou ka rekipere l. Si ou menm, se ke moun janvye yo, sitou, si se te nan fevriye w te ye, ou pa bezwen al sou lyen an. Tann lè yo pale de mwa, de moun fevriye yo, wa eseye nan etap sa. Alò, enfòmasyon sa se ke pou moun yo te aplike pou yo nan mwa janvye a. Ok, nan lyen sa, w ap rekipere lyen anba videyo a, ou pral sou lyen an, w ap ranpli fòm nan pou w fè konprann ke yo te aplike pou ou depi mwa janvye, ou pa ko jwenn repons. Ebyen li menm, moun sa, avoka sa li menm k ap travay sou sa ki rele dwa moun nan, li pral fè yon analiz, li pral sentetize, li pral rekipere tout ansanm de moun sa yo, li pral soumèt dosye a oprè de l'USCIS pou l mande pou yo etidye dosye moun sa yo ki yo te gentan aplike pou yo depi janvye e ke yo pa ko jwenn repons. Y ap chèche konnen pou ki rezon ke tout dosye sa yo menm yo an kou e ke moun yo yo menm yo pa jwenn repons. Sa vle di li vrèman ta renmen ke pou nou menm ki gen, ki nan nesesite, sa vle di nou menm k ap tann pou nou jwenn yon repons, nou poko jwenn ni, itilize lyen an pou nou ranpli l, otomatikman yo menm y ap rekipere tout enfòmasyon sa yo dè lendi pou li menm pou l ka al soumèt dosye a oprè de l'USCIS. Alò, se ti enfòmasyon sa yo ke mwen te pote pou nou, m pa estime ke gen lòt bagay ke m ta dwe pataje. Byen antandi, li pale de lòt bagay toujou nan echanj li te genyen avèk jounalis ki te la. M panse ke se osi enpòtan, men petèt ke nan yon lòt videyo m a pral eseye pataje sa avèk nou, si byen si ke nou pa t gentan okouran de yo deja. Men mwen menm, mwen di petèt ke. Gen anpil nan nou, nou pa t vrèman o bon moman pandan enfòmasyon an t ap pataje. Mwen fè ti ekstrè a, mwen rekipere l, m vin pataje l avèk nou. Alò, se te yon plezi ankò pou mwen menm pou m te pote enfòmasyon sa yo pou ou. Espere ke yo kapab ede ou. Kòm mwen di nou, mwen p ap bliye, m ap lese lyen an nan deskripsyon videyo a, m ap lese l osi nan kòmantè la, m ap epengle l osi nan kòmantè la. Rekipere l mezanmi, ranpli dokiman an. Kòmsa, dam nan li menm l a pral pran ni, l a pral fè ekstrè a, l a pral rekipere, l a pral fè estatistik pa rapò a nonb de moun sa yo, pou l al prezante li oprè de l'USCIS a pati de lendi, pou li wè si l ka jwenn yon repons an fonksyon de tou sa. Byen antandi, mwen repete l ankò, li di ke demach sa a, se pa kòmsi l pral rekipere dosye nou yo, li pral pote l bay USCIS pou l di reponn moun sa yo pou li, non. L ap jis pote l ale pou l di men ki kantite moun k ap tann depi mwa janvye ki pa ko jwenn repons. M panse ke petèt demach sa a ke li ap antreprann nan, sa ka petèt ede oubyen sa ka petèt ede dosye nou yo akselere, byen antandi. Se yon ipotèz. Antouka, tout mwayen sa yo, yo toujou bon. Tout demach sa yo toujou bon paske se de demach pozitiv. Antouka, pataje lyen an, pataje videyo a avèk lòt moun nou konnen ki ka petèt nan moman ke ou menm w ap gade videyo a ki pa enfòme de sa, pataje videyo a avèk yo, eksplike yo kisa l ye, byen antandi mwen tout eksplike nan videyo a, m panse se sa ki plis enpòtan pou nou nan moman sa a. Alò, ranpli dokiman an de fason aske dè lendi pou dam nan li menm li ka al depoze dosye a oprè de l'USCIS pou nou ka konnen ki swit ki ka genyen ak dosye tout moun sa yo, yo te gentan aplike pou yo depi mwa janvye e ki pa ko jwenn repons. Antouka, se te sa ke mwen te pote pou nou kòm enfòmasyon. Si nou twouve ke enfòmasyon yo, yo enpòtan pou nou, nou ka toujou lese yon ti like pou nou montre m ke nou apresye pataj la, e nou ka toujou osi pataje li a yon lòt moun ke nou konnen ki bezwen, paske se pa sèl nou menm panse ke l ap enterese, l ap enteresan pou li, paske genyen lòt moun osi k ap atann menm jan avèk nou. Se te yon plezi, m panse ke nou anfòm e ke n ap wè nan yon lòt videyo. A trè byento, tchaw tchaw.